te konn rele m wi, rele m Dadi. Premye fwa w gen pwoblèm m voye lajan ba ou, premye fwa m ap pale avè w, yo mete w deyò m voye 170 dola meriken ba ou. Ou kriye wi. Ou kriye. Ou di jou w konnen w twonpe m nan vi pa w e pou koko nan mouda w pran vè. Mi Julie Clovis ki te di m sa. Kounye a w pa wont pou di m fanmi w di m kote w te jwenn avèk moun fou sa w ta pral mete nan ras la. Pa bliye w pale m de ras ou, ou pale m de fanmi w, m pap pale sa yo. Men pa bliye cheri, afè fanmi w ap vin di sa yo pa fè m nan gèt bagay sa. Paske m pa konn vòlè ni fè masisi. E travay m travay. M fè nenpòt djòb. M fè nenpòt djòb pou m antre yon moun ke m renmen. Ok. Fanmi m ki fanmi m depanse lajan yo pa banm pale yo pa banm di kaka epi m tande fanmi w di m kote w te jwenn avèk moun fou sa a ebyen banm di w sèl ti bagay mande fanmi w ki la depi a laj ou rive ou gen 22 zan sou tèt ou 23 23 fevriye pral ba w 23 zan sou tèt ou mande yo si w janm dòmi sou yon kabann konsa ou gen yon nèg ou fè 7 an avè l menm yon grenn sirèt nèg la pa ba ou mwen menm gade sa. M achte machin pou ou, m achte mèb pou ou, m achte tout bagay. M achte yon bag, men ni, 1200 dola meriken. 1200 dola meriken nan mouda m. Kounye a w fin fè kaka w, kounye a w rele m nan telefòn pou w ap di m nan gyèt manman m chawony kalanbè. M ap fè live nan mouda w. Gyèt manman w. M pa konn vòlè ni fè masisi. Lè m konn ap voye lajan ba ou a, e kriye w te konn ap kriye wi. O cheri, poukisa w mete m konsa bebe, fè m renmen w, renmen w. E w konn kriye wi. Sanwont ti visye. Ou pran ti vòlè pi mal menm. Ou pa wont. Ou konn sak pi mal la? Pataje live la pou mwen. Nèg ou wè l tounen avè l la. Se yon koutye wi. Sanwont. Koutye. Kounye wap vin di m nan gyèt manman m kalanbè. Men ou sanwont anpil Michely Clovis. Ou sanwont anpil. Gade like li pou mwen, gade pataje, gade envite l nan live la pou mwen rele Mijulie Clovis. Ti bouzen an. E bòz wap mache fimen a nèg la. Li si tèlman, li si tèlman gen twit li odasye. Premye fanm mwen konnen li gen twit li odasye. On fanm ou pa ka sou Facebook ou gen 4 paj Facebook pou vòlè lajan nan men moun. Enben se de byen moun wap vòlè lajan nan men. M pap touye w paske m pa met moun sou tè. Men wè sa w wè m fè la, m fè l pou lavi, w ap respekte moun. Afè m tande w ap vin di m, men matant ou ki an Swis, m p ap site non matant ou di an, ki an Swis ki di m konsa, s on moun fou m ye kote w te jwenn moun fou sa a? M ap di ni ou menm ni matant ou nan gyèt manman nou, paske pa gen moun ki te vin konn voye lajan ban mwen pou m voye ba ou, pou m rache venn nan vant ou, lè sandal ou kase. Ou sanwont pou ap rele m kokorat, rele m nan telefòn jodi a. Men sak fè m fè life nan mouda w. M ap ede w retire vè nan vant ou, ni ou menm, ni lòt moun ou. Kounye a w pa wont ou di m nan gyèt manman m chawony kalanbè santi. Non, m ap fè life nan mouda w cheri doudou. Sanwont. Sanwont. Pa bliye, lè m premye voye lajan ba ou, m voye 170 dola meriken ba ou. Ou kriye, ou rele m sou kòl videyo ou kriye, ou di cheri jou sa w fè pou mwen, sa w ap fè pou mwen cheri. Papa pitit mwen pa konn fè l non. Jou m, jou w twonpe m, jou m twonpe w nan vi pa m, jou m twonpe w nan vi pa m e pou koko nan mouda m pran vè. Ou di sa, premye fwa lè nou gen yon mwa renmen, m ap ede w. Lè manman w gen yon pwoblèm, m kanpe a manman w pou ou. M ede w, Ou di m sa lè m peye ajans lan 3740 dola meriken. Ou redi m sa antan w sou wout la. Cheri, m p ap twonpe w non mon amour. Mwen renmen w, ou se mari m, ou se vi m, ou se oksijèn mwen wi. Bondye fè tout zanmi w nèt konn wè kisa w konn mete sou stati w pou mwen. Ou sèmante ou di m jou kite m. Ou apre ou di m nan gyèt manman m kalanbè santi a tout fanmi m. Men ou salòp Mijili. Pou jodi a ou rele m nan telefòn sou lòt telefòn moun, ou di o gade e ti chawony w ap fè moun pou mwen nan gyèt manman w tande a tout fanmi w, a tout zanmi w k ap pede ekri m yo. Men ou sanwont anpil Mijili. Fò w pa bliye moun ki te konn fè byen pou ou. E sa k fè m fè live nan mouda w. M pa t ap, m te ba w vag. M te ba w vag. M te ba w vag. Men w di m nan gyèt manman m a tout fanmi m. Men ou sanwont anpil. Fanmi m te di m pa antre w wi. Fanmi m te di m pa antre w konn sa w fè, ou voye voice ba yo. Oh fanmi m pap fè w wont non. M gon moun k anba live la m te fè l tande. Oh m pap fè w wont non. M pap fè w wont. M renmen w pou lavi m ap marye m ap bagay. Ou konn ou jwe kou a byen bouzen. Ou jwe kou a byen. Ou konn jwe fim. Ou konn jwe fim. Lè m di w konn jwe fim, ou konn jwe fim. Oh oh. Pou m chita m fè tout sa pou ou kounya pou di m nan gyèt manman m kalanbè, chawony. Oh! Pou m pa fè live nan mouda w. Lè m chita maten midi swa, m gon transfè m ap fè pou ou. M gon transfè m ap fè pou ou, m pa konn rele whatever moun. Epi l sanwont. Li sanwont anpil, anpil, anpil. Se, ey! Ban m di nou bagay. M ta fè n tande voice li. Ou konn ki pwoblèm li genyen? M ta fè n tande voice li. M ta fè n tande voice li. Ou konn pwoblèm li genyen? Telefòn sa m ap fè mizik sou li. Li pa gen entènèt. Pou m ap fè n tande voice, moun k ap siveye l, kote l ye a, moun nan chache nimewo telefòn mwen. Pou moun nan ap di m men kisa l ap fè. L ap pran bòz, pran krak kote l ye a. Mwen menm m pa konn pran krak, m pa konn pran bòz mwen menm. E travay m travay ede pitit mwen. Li fè m imilye pitit mwen. Fè m fè konbyen mwa m pa janm voye lajan. Oh! Manman, manman pitit ou pa ka gen nèg Ayiti, ou chita la w ap voye lajan, peye kay pou bagay. Epi ou te gen plan w. Ou te gen plan w? W ap peye sa w fè a. W ap vin di m fanmi w di, fanmi w di m kote w te, kote w jwenn kokorat sa. Salòp, wè nou gon chanm m ba ou salòp. Manman w ki manman w ki fè w, li poko janm dòmi sou yon kabann konsa pou jiskaske l ap mouri. Moutre m, moutre m ki fanm ou k ap dòmi nan nwit. Ki, moutre m ki fanm ou. Sa w tande ou di ki an Swis, ki nan gyèt, ki nan gyèt, ki nan gyèt la. Mande m ni. Paske w nève m anpil, hein. E jwenn moun m ta jwenn ou m ta tiye w ak kalòt. Gade pou w wè. M achte yon kabann pou ou. Yo ban mwen l ak tout flè, tout limyè, tout salon devan l. Tout bagay nèt yo ban mwen l wouj e blan. Yo tou ban m de limyè. Tou ban m de limyè nan kabann nan. Tou ban m de limyè nan kabann nan. Hello moto. Ay moun pap rele m. M pa bezwen moun rele m. M pa bezwen moun rele m la. Whatever moun pa rele m. Gade yon kabann. Men ni. M achte ba ou. Sa se flè wi li ye. Flè. Flè li ye. Flè li ye. M achte ba ou. Mon nimewo Brezil ap rele m. Sa pou fout nimewo Brezil la fè m. M pa gen moun Brezil non mwen menm. Men ni. M chita m achte yon bagay pou ou kounye ou konn sa w ouvè djòl ou di m ou nan gyèt manman m a fanmi m yo. Nan gyèt manman m a fanmi m yo. Chawony santi. Men ou soumoun anpil. Ou visye anpil kòm jèn gason, kòm jèn tifi, 22 zan, ap vin di m fanm ou di kote ou ta pral avèk moun fou sa a, yo te pale w. Sa yo te pale? Lè m ap voye lajan ba yo, yo te konn pale? E kwè e kontan yo te konn rele m, di m mèsi, tout voice yo voye, ou voye yo ban mwen. Tout sa fanm ou di, ou voye yo ban m tande. Kounye a pou fanm ou ap vin di m fanm ou di kote ou ta pral avèk moun fou sa a, mwen menm ki moun fou a? Bon m son moun fou epi m kanpe avè w konsa, w ap di m nan gyèt manman m a tout moun, tout fanmi m. Nan gyèt manman m a tout fanmi, ou konn fanmi m? E kwa e ti sousou w te ye yo te konn rele w nan telefòn? E ti sousou w te ye? Ou te konn plede rele w nan telefòn? Ou wè yo te konn rele w? Bon frè m te pale m li te di m pa antre w. M ale m bay frè m manti. M di baz, mwen pou kò m kite m antre l non, li p ap fè m wont non. Li di Sousoun, ou gen kòb ou, antre pitit ou non. M di a! M di enben oke. Lè m rele manman pitit mwen, M di l sa l di m non. Li pa pral fè bèlmè maltrete pitit mwen. Lè timoun nan gen dizan, la voye l ban mwen. Paske timoun nan piti, bèlmè. Depi lontan, lè m di m ap antre timoun nan, m di cheri ban m yon sèl ti bagay, m fin antre w, pitit mwen fò m antre l. Fò m antre pitit mwen. O, ou ka antre l, ou gen dwa pou antre l, men yon sèl bagay, depi l nan kay la, E depi l nan kay la, e m pa t nan kay la. M di pa janm fè m kaka konsa. M di m ap antre w, ou menm m ap antre. M ap antre w kote pitit mwen p ap kite m. W ap kite m wi. O o! Li di enben oke. Enben oke. M kite l. Sa ap fèt epi m kòmanse ap ede l. Ou konn sa l fè? Li fè m mete l. Li fè m mete l. M sitèlman apresye dam nan, m vle l renmen pitit mwen, dèfwa m pral fè transfè pou pitit mwen, mwen voye lajan an ba li. Mwen di cheri, fè transfè a pou pitit la mwen, pou dam nan ka respekte w, pou dam nan pa panse se yon move. Gade yon wont ou fè m pran nan men dam nan. Dèfwa se ou m voye lajan bay wi. M di w cheri, fè transfè sa pou pitit mwen mwen. W ap rele pitit mwen nan telefòn. L ap rele w manman. W ap kraponnen l. Ti visye, ti vòlè. Fòk w ap vin di m konsa. Fè m dekore yon kay konsa. Gade, tout bagay nèt nan pòt. Fè m dekore yon kay. Achte mèb. Achte mèb. M ap, e gason m ye, sa pou m te fè tout mèb sa yo. Achte mèb, achte mèb. Rele fanmi m. Sè m ki la ki anba live la. Rele l maten, midi, swa m ap rele l nan telefòn. Sè m, m renmen l anpil wi. Achte nounous. M renmen l anpil wi sè m. Sè m di Peterson depi w renmen l aji fè sa w ka fè pou li. M ede w. M ede w. Kounye a w pa wont ou pran ti kokorat kounye a w ap vin ban m presyon avè l. Ou t ap ri m ti pitit. Ap vin di m ap vin trete m kalanbè. W ap vin trete m kalanbè. E ou k kalanbè. Se ou k pa konn valè bounda w. Paske ou te fè sèman sou bounda w pou mwen ou di m jou w twonpe m nan vi pa w e pou koko nan mouda w pran vè. E sa w te ouvè bouch ou te di m. Ou fè m yon aksyon konsa pou m pa tann. Woman, ou fè m yon aksyon konsa epi pou m pa gade w nan zye. M p ap fin moute rèd ba yo. M sitèlman respekte fi a. Tout bagay ou konnen yon fanm ap bezwen. Li fè m achte menm grèf plizyè koulè ba li. Tande? Kou a fè m mal wi cheri. Pito w te vini ou te fon mwa. Pito w te vini ou te fon mwa ou te fè gwo diskisyon avè m. Ou mande m kite epi pou al fè epav ou. Pito w te vini ou te fon mwa. Ou rive ou banm manti ou dim PDI pran w sa se youn. Lèm rele ajans lan ajans lan dim manti ajans lan mennenm relew nan telefòn ou pale avèm sou telefòn ajans ou di enben ok cheri map vini m vin peye kòb la yo mandem 125 mil pèso pou pran avyon pou vini sa pral fè 3 avyon map peye Mwen voye 145 mil pèso mwen di nèg la pran 15 mil pèso baw 5 mil pèso pou manje. Ou tande? Mwen ba ou, epi kaka ap di m ap fè manti. M ap fè manti epi men yo la wi. Rele m nan telefòn. Ap rele m kokorat. Si w wè sa, ban m di w, se paske m pa vle wè tenten ankò wi. Tout sa l ap fè Brezil, tout sa l ap fè Brezil la, yo voye foto tout ban mwen. Kote l chita, kote l chita sou yon kote avèk nèg la avèk yon mayo blan, nèg la ap fimen bòz, nèg la lonje, nèg la lonje pay bòz la ba li. Epi kounye a pou fanm ou ap di kote, kote ou ta pral a moun fou sa a? E fanm ou ki fou. E fanm ou ki fou, m pa fou mwen menm. M ap byen dòmi, byen travay, byen bagay wi. M gen jakouzi, pisin, tout bagay lakay mwen wi. E pou ou wi m t achte jakouzi. Kote m jwenn, m gen pisin, m gen douch pou m benyen, ou fè m achte yon jakouzi pou ou. A di, ou konn sa k pi mal la? M p ap, gen de bagay m p ap pale la. Men ou kokorat anpil, anpil, anpil. Afè w ap vin di m tout fanm ou rele w, di w kote w ta pral avèk kokorat sa. Mwen menm ou wè k sanble kokorat? Mwen menm ou wè k sanble kokorat? Ou k kokorat. E ou k kokorat. M pa ka sanble kokorat cheri. Ou wè m sanble kokorat? Ou wè m sanble kokorat? Ti visye. Ti visye. Ou wè m sanble kokorat? Ou wè tout sa m ap fè m met figi m ladan? Paske m p ap bay manti. Gade pou wè, tout moun ki anba live la la m gen 40 moun k ap gade l la. Nou tout moun wè videyo. Tout moun wè videyo. Tout bagay, tout sa yo. M pral montre, bon. M pral fè, m pral fè l sanwont an kite. M pral fè sanwont an kite papye transfè, m pral montre w. Ti odasye, rizèz la. Tout sa, se papye transfè wi. La mwen voye, la m voye 20 mil, sa e kòb Gana, e kòb Brezil. M voye 413 dola ameriken nan sa a. Premye kòb m voye bay ajans pou kòb m te voye pou yo fè biyè davyon pou li, sanwont lan. Ou wè m ap montre w. Chak lè m ap voye lajan pou ou, ou kriye. Fanmi w pa ka di m kokorat. Fanmi w pa ka di m kokorat. Fanmi w pa ka di m kokorat. Ap vin di m fanmi w di w kote w ta pral avèk kokorat sa a. Kote w, kote w, kote w, kote w, kote w ta pral, kote w ta pral avèk kokorat sa a. Mwen menm. Dèfwa mwen vin fè yon transfè pou ou. Lè w al pran papye transfè a, yo di w bagay rapid, rapid. M kite papye a, epi m refè yon lòt transfè. Lòt transfè m refè a, lòt transfè m refè a, epi kounye a, aprè 3 jou pou yo ban m rès kòb la m te depoze a. Men, men ni, ki non w la? Ki non w la? Ki non w la? Men ni, lajan m ap voye ba li. Ou wè konbyen kòb li jwenn nan Guyana? 17 mil konbyen. M p ap fè manti. Ki non nou wè la a?